Fò n pa skip nan story a, story a enteresan. Nou tchak yo twòp. Yo di n fè yon ti bak lejèman. Èske w wè sa m ap di w la? An ban m fè yon ti recap lejèman. Ok. Pou moun yo. Ou fèt Ayiti. Ou fèt Ayiti, Jeremi. Ou antre Pòtoprens. A ki laj ou antre Pòtoprens? N ap fè yon ti recap rapid. 7 an m kwè. Ok. Depi lè w vini, ou etabli w nan Taba, Klèsin. Klèsin. E nan fen ane 2020, ou kite Ayiti. Lè fin fè filo. Lè w fin fè filo. Pa bliye ke ou te gentan ap milite nan sinema, nan online, nan komedi w avèk JJM. JJM e Kalezo, e tout baz sa, triyo sa te toujou frape ansanm. Ou soti la, ou pull up Sendomeng. Lè w pull up Sendomeng, ou gentan jwenn anviwònman w deja, tout ti mesye yo te gentan ou la. Papi G, m vin jwenn Papi G, Jeff 3 wa. Ok. Kounye a la, ou vin anvan JJM, JJM vin jwenn ou. Sendomeng. Sendomeng. Tout kote yo m al avan. Yes. Tout kote. Li pa vle vini, li vini. Tout kote yo. Ou wè la, si l vin la, l ap di li e mwen ki trennen l Ejip. Ok. Kounye a la, lè ou rive Sendomeng, ou te gen viza w, ou gentan etabli w, byen etabli w. Kite misye la se. Ok? Lè w fin etabli w, byen etabli w, ki kote, paske m ap retounen la de Sendomeng lan, m ta renmen moun yo, n ap prete atansyon byen. Kisa k te fè deklik la pou sot Sendomeng ki te di w ke la pa la m ankò, kisa k te di w ke mwen menm antanke atis Jimmy, m ap kite Jimmy? Kisa k te fòse w kite? Yon segonn wi, paske w te di Ayiti, ki fè lè w vin Sendomeng ou kite Ayiti, ou di mwen jwenn kouran, mwen jwenn dlo, mwen pa jwenn pousyè, mwen gen jwenn entènèt. Se sa k te di w kite Ayiti. Kounye a poukisa w kite Sendomeng pou w al fè tout pakou sa yo? Ann ale. Bèl kesyon. M kite w pale de Sendomeng nan. Ale, kamera sou ou, ouvè kò w. Ouvè kò w. Sendomeng lan, m te alèz. Paske Sendomeng m te gen 2 machin. Paske m te alèz. Nou fè videyo alè, nou manje alè, tout bagay te kòrèk. Men, jan Ayisyen, jan yo te kòmanse ap vin trete Ayisyen yo Sendomeng lan, m pa t renmen l mwen menm. Konprann? Paske ou ka sòti la, ok, se vre ou menm ou ka gen respè, ou fè tout bagay ou, men depi w Sendomeng, jan y ap pale de Ayisyen, w ap santi w frase. Konprann? Se youn nan rezon ki te fè mwen menm m deside di m ap kite Sendomeng. Epi tou m te gen lòt zanmi m yo m wè yo gentan ale, yo swa yo antre Etazini. Pou m byen di w papa, se yon switch nou te bezwen. Nou te bezwen Etazini an tou. Men kòm nou potko ka jwenn li. Wi, anfèt JJM di m fwontyè Etazini avèk Ejip, Latiki se fwontyè l ye tou. Kounye a la n ap chache. Konprann? Se youn nan rezon ki te fè m plis kite Sendomeng. Se paske jan yo t ap trete Ayisyen yo ki fè m te kite Sendomeng. Men e pa yon lòt bagay, se pa move tretman yo te ban mwen, paske m pa t janm konn jwenn sa Sendomeng. Se rezon sa ki te fè m kite Sendomeng. Ok. E kounye a, apre Sendomeng? Apre Sendomeng, ok. M pran avyon, Punta Cana. Ok. Ki premye peyi apre Sendomeng? Ke m rete. Ke w rive. Ki te objektif ou avan? Kòmsi, like, ki peyi, ann di, ou sot Sendomeng, ou pa renmen tretman yo, ou t ap viv byen la, ou jis pa renmen tretman imigrasyon yo, e kounye a la, kisa k nan tèt ou, ou di men destinasyon, ki kote kòmsi ou te vle ale, oubyen La Turquie. Destinasyon an te La Turquie. Eksplike n pwosès soti Sendomeng al La Turquie. Pou moun, petèt pou moun ki sa ka enspire lòt moun. Yeah. Ok, ale La Turquie an, se te. Ok, premyeman, m te byen di w wi paske pou tretman. Apre sa, lè m vin gon patnè m ki rele Lakmen, paske nou te konn jwe ansanm, misye ale La Turquie, so m wè jan misye ap viv, m wè jan misye bagay la byen bèl dèyè a, peyi a bèl, misye di m, Kanka, çok güzel. Çok güzel la vle di byen bèl nan tik la. Li di m, Kanka, çok güzel. Çok güzel. M di, kèt, si l bèl konsa, fòk nou ale. M di, JJM, Sendomeng pa ban nou respè a, Ann al nan yon peyi k ap konprann nou plis epi n ka plis avanse nan sinema. Pase tank ou fè eksperyans, se tank ou konn plis bagay. M di sa ka rive lè n rive lotbò a, nou jwenn yon pwodiksyon nou antre ladan l, nou vin entènasyonal kounye a. Se epi nou file. Ok. Lè ou rive la Turquie, e èske ou te gentan gen atant menm jan Sendomeng, ou te gentan konnen w ap jwenn Kalezo, ou te gentan konnen w ap jwenn tèl lòt moun? Ok. Lè ou rive la Turquie, kiyès ki resevwa w? Lightman, paske li t ale avan, depi avan sa li menm. Kiyès ou di? Lightman. Ok. Lightman nan se kiyès? Li te konn jwe avè n, li te konn jwe avè n. Men m pa wè misye avè nou ankò. Wi, lontan sa paske misye la Turquie menm. Ou wè m, ou wè m konn gade nou epi men m pa. Wi, misye ret la Turquie li menm, li la Turquie. Mwen wè l pa avèk nou. Ok. Kounye a la, Èske ofisyèlman lè w te la Turquie, gen de bagay ou ka chwazi di ou ka chwazi pa di tou sa. Èske ou te gentan gen pwosès pou gen rezidans ou pa? Kòman, èske ou te gentan kòmanse avèk pwosès? Mwen te nan yon petisyon. Ou te gentan kòmanse pwosès pou gen rezidans la Turquie? Non, non, la Turquie, oh, ok, m panse isi. Non, la Turquie. Ya, ya, m te gentan. Ok. Kounye a la, kisa k fè, kisa k fè ou menm ou kite la Turquie pou al nan next destinasyon ki mennen w, paske ankò yon fwa se joune pa w n ap rakonte pou lòt moun, ankò yon fwa k ap gade, k ap tande, ka enspire tou. Ok, nou tout se Ayisyen, depi w pa t fèt la sou sòl sa a la, ke n ap viv ladan la, nan la se lavi n ap chèche, n ap chèche opòtinite. E ankò yon fwa, sa w ap di a la ka enspire yon lòt moun ki vle fè menm wout la tou. Ok, nou p ap di, se sa k fè gen detay nou p ap eseye antre ou pa ou dis ladan, men pakou w la, Li enteresan pou moun ka konnen e ka konekte ak yo tou paske antan kon Ayisyen li enpòtan pou nou toujou pataje sa nou konnen. Yes. Ok. Kounye a ou soti la la Turquie, ki kote ki next destinasyon ou? Next destinasyon an te Corée du Sud. Rezon k fè n te pral Corée du Sud se paske Corée du Sud nou di si n ap fè sinema epi nou travay tou n ap fè plis kòb. Konprann? Paske depi ou Kore di Sid ou ka fè plis ke 3000 dola, 4000 dola lè w travay. An di si n ap fè 4000 dola lè w travay epi e nou tout la k al ansanm, n ap fè videyo lè nou p ap fè anyen, n ap fè plis kòb. An di si sou YouTube nou t ap fè yon 2000 oubyen 3000 dola, epi lè w travay nou fè 3000 dola, li gentan 6000 dola. Epi lè w Kore di Sid tou, se yon peyi ki konekte avèk Etazini, ou ka jwenn, ou ka jwenn plis aksè, tankou ou ka jwenn pou vini, vini pi rapid. An di si w gen rezidans, Si w gen, si w rive Kore di Sid ou marye oubyen ou gen yon nonb de tan nan Kore di Sid, y ap ba w rezidans lan. E m panse avèk rezidans lan depi w fè yon pwosesis pou mande viza l pa, li pa difisil. Nèg yo chache sou entènèt la. Byen rapid y ap ba ou l. Paske epi tou si w gen yon nonb de tan ou fè la Turquie, e Kore di Sid, ou vin gen paspò a, Etazini san viza. Ou konprann? E te youn nan rezon sa. Epi, epi gon lòt bagay tou, machin. Lè n ap gade, mwen menm se yon nèg ki renmen woule bon ti machin mwen. Lè n gade m wè Kore di Sid, machin m anvi woule ap vann 4000, 5000 dola. Manman! Wi, pi fò bagay dominiken yo, se la y achte machin. La pa vann chè. Machin yo pa vann chè menm. Nan gade machin nèg ap woule. M gon zanmi m l ale, li di, monchè m achte yon machin 2023 la, 7000 dola. 8000 dola, tikèt JJM sa bon pou nou nèt. Epi lè n ap gade sinema, lè n ap gade sinema tou evolye la, nou di si n ale, JJM gentan patisipe lan yon fim tik. Paske misye te gentan ale avan m, li te gentan al enskri lan pwodiksyon mwen menm, m te pral enskri aprè. Bon aprè nou te vin pa rete, bon JJM te gentan Lang lan te fasil pou nou ta kapte. Lang lan difisil wi men depi w depi w ap pale avè yo, w ap pale l. Paske m gon patnè m, m gon patnè m, li pa li. Ou konprann siy nou? Wi, m gon patnè m, li toujou ale gon kote ki rele Aksaray yo vann tenis, rad, lè an plede al achte misye pale lang lan. Misye pale l nòmal, wi. Ok, kounye a lè w soti nan Turquie, ki bò w ale? Ok, sonje m te di w l te Kore di Sid, nou switch Kore di Sid pou Sengapou. Sengapou. Kounye a lè n rive Sengapou, depi nan èpòt la, nèg la di m pa p antre non. Paske fòmilè a y ap antre l depi w al ann Afrik, depi w se Afriken ou p ap ka antre nan peyi sa. Ok, men w pa di se Ayisyen w ye? Non, yo konnen se Ayisyen m ye men m genlè te mal, m te di wi m al ann Afrik nan fòmilè an. Yo bloke w kounye a? Kounye a lè m rive nan èpòt la, misye di m p ap ka antre paske m t al ann Afrik. Yo pa asepte moun k al ann Afrik antre nan peyi a. M di non, m pa al ann Afrik, gad paspò a pou wè m pa enso. Misye di, misye gade l vre, misye di, wi ou pa enso, men kijan l fè la? M di, anben, misye di moun sa yo ka avè w paske konnen sèl nou k nwa nan ling lan. Li di moun sa yo avè w? M di wi. Lè l rele yo JJM, li gad fòmilè pa JJM lan, li wè pa JJM nan kòrèk, li di o, anben gon bagay, misye di sa m ta fè pou ou la a? M di anben gad sa w ka fè, ou konnen nou gen may. Anglè, nou distrè nou, nou menm ke anglè a tèt tèt anba, wi, nou pale, whatever, whatever, wi, whatever, n ap di yon bagay kanmenm. Lè misye di sa m ta fè, m di jere m. Misye di, pa gen pwoblèm, epi misye blabla, epi. Men nou, èske nou konn kote nou prale? Nou gen kay nou prale? Nou potko, nou potko. Lè nou rive, lè nou rive lan, lan, nou pran yon taksi, nou di taksi a, mennen nou lan otèl ki cheap. Misye di, pa gen pwoblèm, m konn yon otèl ki cheap. Vwala. Lè misye. E nou konbyen ki te ansanm? Nou konbyen ki te ansanm? Nou kat. Nan trip sa? JJM, madanm li, plis yon ti sè JJM, plis mwen menm. Ou konprann? E nou tout la toujou travay ansanm. Madanm ni yon ti sè l. Wi, nou tout la travay ansanm. M pou kò m. Selibatè, m ap mache pou kò m, frè m. Li pi fasil pou w toujou. Wi, oh, m vole pi rapid. Men JJM oblije gen kòb pou tout moun sa ka fè. Wi, wi. Ok, kite l kontinye non. Kounye a la, nou di, pi cheap wi, kanka. Li di pa gen pwoblèm, li konn youn. Oh, 1 a mennen nou lan yon zòn, li mennen nou lan otèl la. Otèl la, 90 dola ameriken, mat, e, e, lendi a vandredi. Ma, e, samdi, dimanch, li 120. Di JJM. Li pa bon pou nou. Oh, pa, pa, pa bon ou pa ka al nan lòt. Se pa bliye. Pa e li k pi piti. Gen, ok, gen lan zòn nan ou lòt otèl men yo lan menm nivo, lan menm pri an. Sa vle di lòt otèl yo kon ti jan pi bagay yo, yo lan 150, 200. Nan rezi, sa vle di de Sengapou. Sengapou m boule plis ke 4000, prèske 5000 dola lan otèl. Men nou te gen kòb nan men nou. Wi, nou te frape. Nou te, m pa di w la Turquie nou te fè, nou te travay la Turquie, nenpòt sa w fè. Nou te fè yon feyton la Turquie ki te rele Ti Frè m Jalo, te konn ap fè 50 000 pa jou, 50 000 San konte nèg yo fè lòt ti djòb. E kòman kòb Turquie a rele? Kèt, m bliye kòb la. Men èske yo vin chanje l an dola ameriken? Wi, non, nou, kòb nou vini an ameriken epi nou chanje l. Wi, men kòb ameriken an pati, kote nou pase nou chanje l, nou, Tout kote. li sèvi. Tout kote. Sof ke la, Ejip li menm, ou pa ka achte avèk kòb ameriken an. Fò w chanje l. Fò w chanje l. E menm jan avèk, menm jan a Sendomeng. Like, menm jan a Sendomeng, e Non, Sendomeng gen kote ka pran l, men la, Ejip la ou pa pran l menm nan men w. Fò w al chanje l, fò w al chanje. Yo pa konn bagay sa avè w. Chanje. Kounye a, kote lè w sòti Ejip, lè w antre Ejip. Non, lè m, non, lè m rive Sengapou, aprè yon de tan, m di JJM, m prale, JJM di, o, o! JJM mwen m pa prete, paske tout kote mwen k toujou alavan. Non, rezon ki fè w kite Sengapou, se paske w pa t ka jwenn rezidans la? Wi, rezidans. Pas pou rezidans lan, paske pou. Talè, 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 pou n pa break up story a. Paske ou di ke ou te ret nan yon otèl ki te, ki te ka, ki te chè. Konbyen jou ou fè la? Konbyen jou ou fè e la? Nan otèl sa? Nan otèl oubyen èske ou te gentan jwenn kay ou an fèmen oubyen? Non, nan otèl la nou fè tout tan nou. Konbyen tan? JM fè plis ke yon mwa, mwen m te prèske fè yon mwa, m ka rete, m te ka fè yon 22, 25 jou. Se apati de sa ou fè deklik pou al nan next lokasyon lan. Apre sa, Arabi Saoudit. Nou peye chak jou? Chak jou. Alright, ann tande istwa la. Kounye a next, ou deside kite peyi a pou ale nan ki kote? Pou n ale. Pou, ok, lè n ap gade sou, sou entènèt la, a e mwen k ap chache, m wè m ka aplike pou viza Ejip la. Nou klike. Tèkètè, tèkètè, tèkètè. Kounye a m di JJM, yo di yo p ap ban nou l non. E lan èpòt la lè w rive, y ap ba ou l. M di JJM m prale. JJM di non, ann ale Ostrali pito. M di JJM non. Ok, by the way, lajan, e gon moun ki di li rele lira, lajan. Wi, lira, enhen, se klè, lira. Thank you, thank you Angelo. Di mèsi, mèsi anpil. Li rele lira. Epi m di JJM di non nou prale Ostrali. M di JJM kijan n ap fè? JJM di ban m kontakte anbasadè ostralyen, ayisyen ki Ostrali a. Lè JJM kontakte misye, la misye di, oh, apa e ti mesye m yo, e kote nou ye la? Nou di misye, nou di kote, misye di, oh! Sa nou fè di la? Tout moun nou di la yo sezi. Paske lè w Sengapou, li, ann di Sengapou gentan gon yon jou anplis la. Sengapou gentan pral gen jodi madi, li pral gen mèk, wi li gentan mèkredi. Li di, oh, misye di, nou di nou ta anvi vini, misye di nou men pwosesis la. Ah, lè n gade l wè pwosesis la, fòk nou ta sòti Sengapou pou n al fè pwosesis la. M di JJM, Ejip tèt dwat. JJM di, non, ann switch pou Hong Kong pito. Pou, non, Tay, Hong Kong, wi, Hong Kong. Hong Kong, yon bagay konsa. M di JJM, monchè, Ejip la pi bon. Ejip la, m santi Ejip la pi cheap, n ap ka pi alèz. JJM di, oh, m al avan JJM. M pran avyon, frè m. Misye ret nan otèl la. M pran avyon, m ale Arabi Saoudit. Yon kote ki rele Jeden, yon bagay konsa, nan Arabi Saoudit la. Lè w rive, kòman yo konpòte w? Gen moun nwa, gen moun nwa parèy ou? Anglè. Anglè. M monte avyon sa a avèk yon pakèt nasyon toutouni. Oh! Wi, toutouni. Epi yo fè tout tan avyon an ap priye, tèt atè. M gen videyo tout. E ou menm, kòman w ye? Oh, m pa, bon, m pa, m pa. Wi, bon, sa m konnen. Sèl mwen? Kòman w santi w? Sèl mwen, bon, m oh, m rete, m pa ka di anyen, m ap gade yo, y ap gade m. Moun yo just pase yon ti rad la epi kouvri devan yo sèlman. Toutouni. Ou menm ou gen tout, ou menm ou gen tout rad sou ou. Tout rad mwen sou mwen, bon, m pa. Moun ap gade w kounye a tou. M pa, m pa, m pa menm relijyon. Wi, y ap gade m, lè m rive nan avyon y ap gade m. M ale Arabi Saoudit, lè m rive Arabi Saoudit, yo pran malèt mwen, yo voye l Espay. M pa t konnen. Se lè m rive Ejip, m pral chache malèt, m pa jwenn malèt. M pa ka pale a moun yo. Ejip, moun yo pa pale anglè. Sèl arab la yo pale, m pa pale arab. Ou itilize, èske w, èske w itilize Google Translate kounye a? M ba yo l, yo pa kab. Kòman w defann ou nan imigrasyon? Ki w fè jwenn malèt la kounye a? Kounye a la, se mennen y ap mennen, yo mennen m, chak moun yo mete m, yo di yo pa kapab. Chak moun yo di yo. Lè m resi jwenn yon moun, kounye a la m ap pale avè l sou Google, bagay sa yo. Li di moun al mennen m yon kote, yo ban m yon papye, yo di m y ap chache malèt la pou mwen, m a tounen lan 2 jou. E lè m rive. E papye yo tèt anba. E jan ekriti sa yo fèt. Tèt anba. Tèt anba. M gen menm gen, m kwè m gen rezidans Ejip mwen la. Tèt anba wi. Ah, ou gen rezide? Oh, oh, m te gen, m gen rezidans Ejip mwen. Ejipsyen m ye monchè, ou pa ka pale a yon Ejipsyen konsa. Ou pa ka pale a yon Ejipsyen konsa non. Bagay si w fè m yon bagay la, si w bagay si w. Ban m ti zoom. Ban m zoom sou li. Non, non, m pa gen enfòmasyon pèsonèl la ladan, m pa. Ou pa mwen, ou pa mwen, non. Ou pa mwen, non. Ou pa ka wè, non. Ok, talè, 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 la. Se zen n ap fè, fò n fè zen. Ou pa ka. Ou pa wè, non, Jeff, ladan. Ou pa ka wè, non. Jeff. Ou pa ka di tchiki tchoun tchan tchoun nan, wi. Ou pa wè, non, Jeff. Ah, ok, ok, alè, good. Ok. So, lè yo ba w kat ejipsyen an, li fasil. Wi, li fasil pou fèt. Ou just rive. Men fò w konnen, si w ka konnen, li ka wè l difisil. Kòman w viv, kòman w viv an Ejip? Lè w fèk rive, pa bliye ke ou te pale anglè, ou kounye a se arab moun sa yo pale, kounye a, ou pa pale arab. Kijan w kominike avèk yo? Lè m rive deyò a, pou m, paske tèt mwen cho, m pa jwenn malèt mwen. M pa gen anyen, tout bagay mwen yo lan malèt mwen. Sèl laptop mwen ki lan yon ti valiz ki lan do m, paske malèt, laptop la li menm m p ap kite l. Tout afè m lan malèt mwen. M jwenn yon taksi, taksi a pa pale anglè, li pa pale anyen. Sèl arab la l konnen. M ap di misye pou l mennen m otèl, misye pa konnen sa k otèl la. Nan la misye di m fè yon ti tann, li rele yon zanmi l ki pale anglè. Kounye a m di misye men sa m bezwen, misye di taksi a mennen l, mennen m, mennen m ba li. Nan lè m di misye m bezwen otèl, kounye a la lè l pale a misye mwen, misye mennen m nan otèl. Yon otèl, misye fè m peye 6000 pounds ki se kòb peyi an, 600 pounds ki se kòb peyi an. Apre lè tèt mwen frèt, m wè se yon bagay ke m te ka peye 10 pounds. Misye fè m bay 600. Men konbyen kòb li ye an ameriken? 600 pounds lan konbyen li ye? 600 pounds lan li ka yon 20 dola ameriken. Non, men, non. 50 pounds lan ki pa menm. Men anpil pou lòt bò a. Wi, ki li anpil. Li vin anpil. Yon bagay ki te ka 10 wi, li fè m bay 600. Li fè w peye l. Li fè m bay 600. Ou konprann sa e Ejip. Sa e Ejip ou ye la? Ejip wi. Pako, ou konn sa moun pa janm konprann? Paske ou konnen toujou ansanm, m toujou panse se Sendomeng nou tout ye wi. Non, Ejip, sa e Ejip. Non monchè wè mwen e mwen e mwen ki devan. Koko. On tinedjè m ye banm banm Fout! Banm banm fon. Sa konn nan fon. Banm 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 make on nòt monchè. Men kisa w pral make nòt la? Sa w ye? Jènjan te fout fèt. Oh oh oh. Ebyen ok, nou tou de prale. Nou tou de prale. M ap pale yon fason pou m ka pale pou ou. Non, m ap kite m pale pou tèt. Ou pale pou tèt ou, eh, jere tèt ou, eh. Mwen vin pran bon kana non. On koko m ye. Nan ale. Hi baby. Hi sapin joli. Cheri mwen menm so mwen menm m prè m prè m prè pou m ba w pou m ba w tout sa m posede. M prè pou m ba w kanè bank mwen, kat de kredi m, cash mwen, tout kòb mwen posede. Pase ou vrèman bèl, ou se yon joli chap. Frennen, frennen, frennen. Nan nan kisa m te ye m kot m fè. Pou yon kou pou fout foure tèt ou se frennen gen lòt machin kap vini. Ok Mimi m fè Excel. Kite lòt machin nan antre. M fè Excel. Kite lòt machin nan antre. Kite l antre. Bonswa bèl pitit. Kite kite l antre. Wap bat mwen map koze wap vin foure danw. Sapen Sapen m ta renmen gen yon pou m mete lè pou lè map di moun jwa nwèl m di jwa nwèl avèw tout bagay sapen fleri tou blende limyè Mon papa sonè neve se nou. Dakò m dakò. Bon ok cheri, ou wè pou m montre w, pou m montre w lanmou m menm menm manman m p ap ede pale l. Ou wè la? Rete! Manni, Manni, ou wè sa se se kòb se ou wè sa se 4 4 4 kredi men men men. Poukisa poukisa w oblije gen tout dosye sa yo? Men pou w achte tande, pou w achte kòd la se 04 22, 04 22. Tout, tout, se pou w achte, pou w achte online. E mwen bebe, mwen menm m pa ta renmen ret la ansanm avè w non, m ta renmen gen nimewo w, ban m nimewo w non. Kòmsi pou m ret an kontak ansanm avè w, pou m toujou ap pale avè w, epi pou m, pou m, pou m, lè w ap dòmi m ap di w bòn nwi. Kòman w rele? Hein? Kote, kote w rete? Ou rete nan zòn nan? Ou bèl wi baby. Kakòp, kakòp. Hein? Ki laj ou? Oh. Bonswa. Hi baby. W ap bat mwen, ou fin pran lajan m ou pa vle pale avè m. Li bèbè, li bèbè. Lajan m. Mande l kòb, mande l kòb mwen m wè. Sa m konnen, kijan m pral fè, kijan m konnen? Bon, bon, e ou konnen l on bèbè. Mande l lajan mwen. Kijan m fè konnen l bèbè? Oh, oh. E kòb manman m voye m al bay pou peye kay. Kite mele bòbòt mwen, kite mele bòbòt mwen. Lajan m nan ou pran w fouye nan pòch ou a e li m bezwen. Lajan, lajan. Lòt papye, lajan. Lajan m bezwen. Madanm, polis di jèm. Jèm polis, mwen m pa. W ap zòyè bout bèk, wala wè m manje la. La, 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 la. Alo cheri. Bèbè, bèbè, bèl, bèbè, Si m ta di w yon bagay ou pa p kwè m. Ok. Kote w di pati sa fèt li menm? Ejip wi. Ejip. Ejip. Avi, ou wè sa bèl la? Pou mwen menm, Nou mache a tout travay nou. M panse nou Sendomeng wi. Tout bagay sa m ap gade m panse nèg yo Sendomeng wi. Non, nou gentan pase yon pakèt peyi sou la wi frè m. So ki dènye peyi nou rive anvan n rive Ozetazini? Mwen menm oubyen nou tout ansanm? Ou menm. Meksik. Meksik. Meksik, m fè 15 jou Meksik. Non men kote ki jan w fè sot Meksik? Non non, kot lò, misye te gen yon peyi li te rive la, èske se Meksik? Ejip. Lè w sot Ejip kote w ale? Lè w sot Ejip kote w ale? Lè m sot Ejip, m tounen la Turquie ankò. Paske de Ejip, m p ap ka jwenn wout yo pou m vini, fòk m ta gen viza ameriken pou m ta pase swa lòt kote yo. Nan lè m rive la Turquie. Ou retounen la Turquie? M retounen la Turquie. Paske non, m di, non, lè m, Ejip. Ya, e, Ejip, lè m rive la Turquie, m di mwen, avan m ale, m di moun yo, m di jij monchè, mwen menm, m fè twòp tan Ejip wi. Ameriken m bezwen ye, ameriken. E sou ameriken m ye, kounya la jij m di, bon, poko, bon m di w yon bagay ou menm. Ou pa deside, ou pa deside fè yon poze, m di m ap poze, men lè m rive Etazini m ap fè yon bon poze. Lè m rive Etazini m ap fè yon bon poze. Jij m di, fè yon tan, m di jij menm Etazini, paske Ejip m alèz wi. Ejip, tout bagay mwen yo, tout bagay, YouTube m ap mache, tout paj mwen ap mache, Ejip pa chè, tout sa m te ka jwenn Ayiti m jwenn yo Ejip. Sof ke Ejip solèy. Solèy la rèd Ejip. 8 è di maten, 9 è di maten la ou pa ka sot nan lari. Tèlman l fè cho. Pifò bagay Ejip se lannwit yo fonksyone. Paske solèy la tèlman cho, ou konnen touris yo se nan lanmè, al, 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 al enjoy paske nan vil nou te rete a te rele Hurghada e sa yo fè la sèlman. Ni travay ki genyen se al tradwi pou moun pou pale fransè ou mennen w lan ajans pou travay. But nou menm sa yo pat pou nou. Paske nou te tou mache a travay nou men si yon Ayisyen ale, si yon Ayisyen prale Ejip pou l di l pral fè kòb, li pa, pa vrèman. Ok. Konbyen, kòm, kòm, kòman, e, kòman entegrasyon ayisyèn nan te ye? Èske w te jwenn anpil Ayisyen ann Ejip ki actually ap viv la, ki gen rezidans la, oubyen, I mean, Kòman w te wè Ayisyen, èske w te gentan gen yon kominote ayisyèn ki etabli an Ejip ke w te gentan pran pa de de yo menm? Non, yon sèl Ayisyen ki te Ejip ke m te konnen. Se lè m rive, m ekri misye, epi misye di m men kote l ye, misye di pou m vin jwenn li se avyon pou m pran. Nan m oblije pran yon lòt avyon, m al jwenn misye pandan malèt mwen pèdi. Pandan y ap chache malèt la, m oblije al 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 jwenn misye, epi lè m rive jwenn misye, epi misye ban m ling lan, m lwe kay. E malèt la ou pèdi? Talè, malèt, malèt ou te gen kay la an Espay la, èske ou jwenn li? Wi, yo te vin ban mwen l aprè yon 15 jou, yo ekri m nan imèl mwen, yo di m malèt la tounen. Kote, kote yo ba ou l? M al, m pran avyon, m retounen nan kapital la, nan Kaylo. Ok. Humm. Lè w rive an Ejip, pa bliye ke se yon peyi, humm, yo plis pale lang arab. Arab, arab li ye. Ok, ok. Humm, kòman ou aprann kilti peyi a e aprann kòmsi manje, al achte, al nan makèt oubyen al fè sa ou, kijan w rive, kijan w defann ou. Sa enpòtan pou moun k ap tande, ap gade, pou konn kijan ou menm, like, as a smart boy, kijan w rive adapte w rapid, rapid sitou. Ok. E pa bliye m di w Ejip gen pifò bagay ou wè gen Ayiti yo gen yo Ejip yo sòti an Afrik. E Hurghada kote m ta ok si m te rete nan kapital m te ka pa kapab men nan Hurghada kote m al rete a yo pale anglè paske se yon vil touristik li ye pifò moun ki rete se fransè ki vin la ameriken ki vin nan vakans sa vle di kit biznis ou te ka antre ou ka jwenn yo pale anglè la paske se yon lye touristik li ye sof ke sa m te plis renmen se lè w pral achte kouran kouran se menm jan w ap achte ak kat telefòn ou Kouran w fini la ou di vann mwen 10 dola kouran. Ou fin boule 10 dola kouran lan la, sèl pa w la k etenn nan kay la. Sèl pa w la k etenn, ou repran kat ou ankò, ou ale ou pran nan boutik la la, ou di boutik la, ou di vann ou, vann mwen 10 dola kouran. 10 dola ameriken, paske m konn se isi n ap viv, 10 dola ameriken, konbyen kòb li ba w nan zòn nan? Li ka ba w yon 500 ponds. 500 ponds. Ase 100 dola ameriken bay 1900 oubyen 1800 ponds, yon bagay konsa. Kounye a, pou, lè pa egzanp ou bay pou 10 dola, pou 10 dola kouran sa, konbyen tan la? Konbyen ponds li ye? Non, se di li di 500. 500, wi, lan 500. Ok, 500 ponds sa, konbyen kouran Ok, tankou mwen menm, klimatizè mache tout tan, frijidè, tout bagay yo mache. Wi, tout bagay nou fò yo nòmal. Li ka fè m Li ka fè m yon bon 15 jou wi. Oh! Bon, li bon. Wi, l ap plis menm. Pase m pa ret lakay mwen, mwen menm e kay jijè m nan m rete nèt. Si w achte pou 100 dola ameriken, l ap prèske, l ap prèske fè w nan plis 15 an. Oh, 100 dola ameriken l ap fè yon bon tan. Sa vle di si yon moun gen yon moun isi. Bon, w pa gentan ouvè kanè bank okenn peyi sa yo? E jijè m ki genyen. Ok. Bon, pa janm chita mwen fè sa. Ah, mwen m pa al fè l. M pa mande m bagay la. Pa trete. Pou yo te ba w rezidans, eskize mwa, eskize mwa. Pou yo te ba w rezidans sa, ki se papye ke w bay pou sa? Depi w gen, depi w vin avèk paspò w, ke ou te gen so ou rantre sou, ou rantre lan peyi a, ou te montre viza yo ba se y ap ba w yon viza, depi w montre l, y ap ba ou l. Ok. Yo pa gen pwoblèm pou retire w lan peyi yo. Yo pa gen pwoblèm. Ban m mande w. Move, e, pa egzanp, feyton sa yo n ap jwe yo kounye a. Sou ki akawont kòb sa yo ale e kijan n fè jwenn kòb sa yo? Ya, yon patnè nou. M gen yon patnè m ki isi an. Ki isi? Epi misye resevwa tout bagay pou nou, misye jere nou. Se misye k ap voye kòb yo ban nou kote nou ye a? Ya, kote nou ye a. E si n bezwen fè kenbe pou nou kenbe pou nou tou e li kenbe, nenpòt lè nou rele l, li pran apèl. Li se Angelo, m ap salye misye anpil tou. Ok, ya, sa vle di sa ou te. E koute, e kounye a la, e pou l fè transfè a, kijan nou fè transfè pou nou? Li voye l nan Western Union. Nèg yo gen paspò, nèg yo gen tout bagay, yo ka resevwa transfè. Ou ka resevwa kòb ou jan w vle. Ou voye l an ameriken, ou ka voye l lan peyi a, yo mande w si w vle l ameriken. E sèl peyi tou ou ka wè, Sendomeng la yo mande w si w vle pèso a, yo mande w si w vle ameriken an. Ou gentan konnen ou p ap ka achte avè l. Ou di ba w pèso, ba w kòb peyi a pito. Non, bon sans, bon, eskize mwen mesye. Konbyen peyi ou santi w pase pou w rive la? 5, 6, 7. Men non, misye poko rive nan dènye peyi a non, pou l rive isi, li poko rive non. Wi, e nan dènye peyi a li la. Li poko non. An Amerik la m pase plis ke 6. Amerika. Wi, lan. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Non, m pa bezwen di non, m just bezwen, m just bezwen dènye, èske ou pa pase zòn Meksik menm? Wi. E sa m di nou. Dènye peyi a. Dènye peyi a e Meksiko. Men ki kote ou te soti pou rive Meksik? Ou pa bezwen pran Meksik pou isi a. Sendomeng, Sendomeng. Oh, ou te retounen Sendomeng ankò? Wi, m Sendomeng. Ebyen se sa m ap di nou mesye, se pako fini. Wi, m te tounen Sendomeng. Lè w sot tout peyi sa yo, epi w retounen Sendomeng ankò. Desanm ankò, desanm, m tounen Sendomeng. Kounye a lè w tounen Sendomeng, ak ki viza w rantre Sendomeng? M te gen viza. Bon, l gen rezidans, te gen rezidans. Mesye, talè, mesye, mwen menm k ap tande istwa, nou fè m flou. Nou fè m flou, paske nan gen la, men sa fè m flou. M flou, lè misye ap esplike lè l tounen an. Non, m t al al Almay avèk. Men se sa m di mesye, nou fè m flou. Paske Ayisyen pa ka pase Almay. M di si Ayisyen pa ka pase Almay, mwen menm, gon bagay ke m fè. M di, si yo pral pale de kiyès mwen ye, si m di kiyès mwen ye, y ap klike, y ap wè kiyès mwen ye, yo pa ka pa ban m pase. Nèg yo di, yo p ap ba w pase non. M di, sa k fè yo p ap ban m pase? Ban m ede misye. Talè mesye, ban m yon minit m pral esplike. Talè, ban m yon segonn, ban m yon segonn, non, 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 ban m yon minit. Mesye, bon, men mete tout moun sou poz. Non, non, mesye, ban m yon minit. Non, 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 e mwen k ap pran minit. E mwen k ap pran minit la, mesye, se mwen menm m flou anndan studio a la, m pa mete moun deyò. Ou pa bezwen esplike l non. Just ban pase yo poze w kesyon la pou n ka wè l pou kò w. Ekri pou mwen Sony. Ou sot Ayiti? Wi, Ayiti a mete Sendomeng. Ou pa Sendomeng mwen ale. Ou pa Ayiti? Larisi. Non, Sendomeng? Larisi. Larisi. Non, non, Sendomeng non, se la Turquie anvan. Non, Larisi, Larisi epi. Apre Larisi. E Turquie. Turquie. Apre Turquie. Arabi e Singapour. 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 Apre Singapour. Arabie Saoudite. Arabie Saoudite. Apre sa. Égypte. Égypte. Ok, Turquie, tounen Turquie ankò. Talè, talè, talè. Kounye a se lè w pral pèdi malèt ou a, w ap al an Espay, ou tann li, w ap retounen bak ankò. Paske zòn sa. Wi, non, non, m ale lan state, m ale lan kote m rete a. Kote w rete a. M gentan gen kay mwen, m gentan etabli m. Paske. E jis aprè yo voye l pou mwen. Talè, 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 talè. Lè w rive la, Lè w rive kote w rive a la, w ap bezwen viza ameriken, sa w ap bezwen pou antre isi. Swa yon viza ameriken pou. Ou p ap jwenn, ou oblije tounen bak. Ya, ou oblije tounen. Apre, apre Arabi Saoudit la. M tounen la Turquie, de la Turquie. Tounen la Turquie. Tounen la Turquie. Nou pase Almay. Apre la. Tounen la Turquie. Almay kounye a. Apre, apre la Turquie, nou pase pa Almay, de Almay, nou tounen Sendomeng ankò. Li tounen Sendomeng, li tounen Sendomeng ankò. Kijan w antre Almay kounye a? Ok. Antre Almay la, yo di Ayisyen pa p ka pase Almay. M di, kòman fè Ayisyen p ap ka pase Almay? Yo di, wi, yo pa aksepte, Ayisyen pase Almay. M di, bon, mwen menm, gon bagay ke m fè. Si m prezante sa m fè, yo p ap ban m pase tou? Nèg yo di, yo p ap ba w pase. M di, ok. E se Ewòp li ye? Almay se Ewòp? Wi, kounye a la, nèg yo di, anben ale. Lè m rive, m rive lan èpòt la, dam lan gad paspò m nan. Li wè so. Li di, li wè so, li wè bagay yo, li di, ou p ap ka pase non. Twòp so. Li di, li di m p ap ka pase, li di m Ayisyen pa ka pase. M di wi m ka pase, moutre m kote yo di m p ap ka pase a. Li di ok talè ba l fè yon apèl, on al rele, yo di voye foto paspò m nan vini. Kounye a la m voye foto paspò m nan vini, dam nan mande m konbyen tan, ki kote m t ap travay, m di m ap travay a tèt mwen, li di kisa, kòman m ap travay a tèt mwen an. Li di m kisa m fè, m di m se yon youtubè, m se yon aktè, bagay sa yo. Li di m ba l, ban m ba l non l. Kounye a lè m ba l non an, yo moute l sou konpitè a, li fè oh! Oh! Yon bagay. Li di kounye a la, Li voye l ale, ba yo lan èpòt Almay la. Yo tcheke, yo di, oh, ba l pase, ba l pase. Bay moun sa pase. Na dam nan di m, ou ka ale wi. Ok, men ou pa rete an Almay. Hein? M te gentan ale, li di m ka pase. Wi, ou rete, ou fè tranzit an Almay. Na li di, li di, ou ka ale wi. Lè m rive Almay vre, lè m rive depi lan avyon an, m wè yo vin pran m. Superstar. Kè w sote. Oh, kè m kase, m panse kèk bagay ki fèt. Wi, yo ba w respè. Depi lan pòt la, m wè polis, bagay sa yo. Yo di m, yo di m bay paspò, bagay sa, epi m wè misye tou sou paj mwen an. M wè nèg, youn nan, te gen 4 nèg, youn lòt 3 polis epi yon lòt moun a vès sou li, bagay sa yo. Men lè m gad telefòn misye, m wè tou misye sou chanèl YouTube mwen an. Nan li di m, li di m felisitasyon, kontinye travay, bagay sa yo. Wi. Kounye a li di m kontinye, epi apre sa yo mete m chita yon kote, m fè tan m ap fè a. Apre sa, m pull up Sendomeng. Oh, ok, ou gon fly. Almay tan, w al Sendomeng ankò. Nan de Sendomeng, nou pase Sendomeng, m pase Kolonbi. De Kolonbi, m pran avyon. Rezonèf. Monchè, nou pase, nou pase yon pakèt peyi. De Sendomeng, de Sendomeng, m pran avyon pou, w ale Kolonbi. M pran avyon pou Kolonbi, m pran avyon pou Kolonbi, de Kolonbi, m pran avyon pou Salvadò. Salvadò. De Salvadò, m pran avyon pou. Salvadò. M pran avyon pou Beliz. Beliz. De Beliz, m pran pou Meksik. Epi de Meksiko. Destinasyon te Meksiko. E pa pou m te ret Meksiko, non. M t al Meksiko. Paske lè ou rive Meksiko, ou gen rezidans pèmanan. Apre yon ti tan, ou ka gen paspò meksiken an. Apre sa, ou ka al vwayaje tout kote. Monchè, lè m rive Meksik, m ap gade Etazini anfas mwen. Ou wè lanmè, ou wè dlo, ou wè lanmè. M di, ou kwè n ap ret tann, ou kwè n ap ret tann rezidans pèmanan sa a? Ok, mesye, ann m pa byen konn ki yon tan antre Ozetazini, ann kanpe sou li la. Mesye, nou wè Sony bèl anfòm nan pa yon timoun piti. Misye double w. Misye double w Sony. Ou sa w di la, misye double w nan peyi. Li pa double m ankò, misye vale m. Paske nan vi m mwen menm m fè 43 peyi. 43 peyi m fè. Pou Ewòp sèlman m fè 26, 24 peyi an Ewòp. Mwen menm, m pase an Almay, m pase tout kote sa yo. Men gen bagay la pa bon. Bat mwen. Misye bat. Konbyen peyi misye fè la Sony? Oh, men te mal di nou paske lè m te poze misye kesyon an, nou pa konn pou ki rezon m poze. Paske m te tande enfòmasyon de misye deja. Ok. De kote misye ap pase de peyi an peyi, de peyi an peyi. Talè m di misye m pa konnen w non, m ap tande, m ap bezwen tande pawòl nan bouch ou. Ou te pase nan yon peyi kote ke ou te jwe nan èpòt tou. Ou te fè yon aktivite. Ok. Ou te gen yon fransè ki te vin pale avè w, ki te mande w pou w ale an Ewòp avè l, ou di w non, ou pa pral an Ewòp, se Ozetazini ou bezwen. Wi. Wi ou non? A ben, ok. Mwen m pa foure zo nan kanal ou twòp. Felisitasyon pou ou. Mwen menm m pap ba w manti blòdè. Mesye sa yo bezwen mare m pou mete m nan emisyon sa a tout lè chak madi, jedi avèk yo, li pa posib pou mwen. Men chak kou m vin ladann se enpak m fè. Lòt jou m kraze bouda BET. Paske se vakabon chanpèt mwen ye, se vakabon chanpèt li ye. E fò nou pwofite di BET malad. Epi sa l gen? Misye bon yon bagay m tande l di misye ap poupou. Non, e pa poupou, li dyare nòmal. Wi. Li dyare nòmal. BET, kote w ye a m kontan pou bwè kamomin, e pran rapadou. Monchè, m ba w, ou soti Ayiti, ou antre Sendomeng, de Sendomeng ou al Larisi, de Larisi ou ale la Turquie, de la Turquie ou ale Singapour, de Singapour ou antre Arabi Saoudit, de Arabi Saoudit ou tounen nan la Turquie, de la Ejip, Ejip, Ejip. Ou tounen Ejip. Li tounen Ejip. Ban m met Ejip la pou m fè m, tanpri souple. Ejip. Ejip la defwa n fè l. Sot Ejip la, ou tounen ankò e la Turquie, de la Turquie ou antre an Almay, ou tranzite an Almay, ou al Sendomeng, de Sendomeng ou ale Kolonbi, de Kolonbi ou ale Salvadò, de Salvadò ou pase Beliz, de Beliz ou tonbe Meksik, de Meksik ou antre Ozetazini Damerik di Nò. Waw! Brother, m fyè de ou. Nan dezan? Nan konbyen tan misye fè sa? Nan dezan edmi. Dezan edmi. Nan dezan edmi ou fè tout sa? Wi, tout sa. A ou fè dezan edmi deyò, w ap vwayaje wi. Vwayaje. 18 èdtan avyon, 14 èdtan, 12 èdtan. Èske ou ka enimere konbyen kòb ou depanse an tou pou tout travay sa yo ke ou fè yo? Si m ap di w lan biyè sèlman, li lan 7 a 8 mil dola. Sèlman. Li pa anpil? Li pa anpil? Li pa anpil. Sa w di. Non, gen, sa se sa m depanse mwen menm. Gen moun ki, gen moun ki ka just achte pou mwen. Gen fanatik ki sipòte li, ki jis kòmsi, yeah. Paske gen de moun la m konn fin fè yon videyo, li di m, oh sa bon wi, men di m kijan m ka sipòte w. Epi yo just di ok, èske kisa w fè lan moman sa, kisa w vle fè? Epi m di men kisa m vle fè epi. Ayisyen kòm etranje? Ayisyen, ayisyen. Ok, ok. Ayisyen k ap viv isi, k ap viv Etazini. Ozetazini. Ok. Men ou menm pèsonèlman, kòman w santi w lè w gen tout enpak sa yo ke w fè, lè w gen tout anplè sa yo ke w pote, komedi ki mennen w kote w ye la jodi a, kòman w santi w? Bon, m santi m, m santi m fyè anpil paske si m dekanpe travay lan, m pa t ap janm la. E sa fè m toujou di yon ti jèn, menm si yo t ap imilye w, whatever sa w ap fè a, jis kwè nan rèv ou. Nenpòt sa w ap fè a, depi w kwè ladan l, fò w renmen l dabò. Whatever sa w renmen, w ap avanse ladan l. E sa fè pa fòse yon timoun fè yon bagay ke l pa renmen. Li te mèt ap fè l, li ka fòse fè l pou ou. Men depi e li k renmen l, w ap wè l fè siksè ladan l. Ou ka wè yon moun te e doktè l te vle, ou di l se enjenyè pou l ye. Li ka toujou enjenyè men l pa fè enpak ladan l. Paske gen de bagay li p ap chache konnen vre paske e pa sa l te renmen. Si e doktè l te renmen, w ap wè gen yon pakèt bagay l ap chache konnen. Si e sinema l te renmen, w ap wè gen yon pakèt bagay l ap fè. Se sa fè m di yon nèg, kwè lan sa w wè. Kwè lan sa ou ka fè, travay epi w ap avanse. E etan nèg Jeremi, ou pa t gentan rive powèt? Non, nou te konn di, nou te konn di. Tout nèg Jeremi se powèt yo ye. Wi, nou te konn fè ti bagay sa lontan. M pral mande w yon bagay jodi a la, pase ou santi w fyè de tèt ou menm lè w te rive, lè nèg yo, lè polisye yo parèt pou yo pran w lan, lè w sot deyò. Ni lè m rive isi a tou lan imigrasyon. Yo fè w sa tou? Wi, lan imigrasyon, lan imigrasyon, paske m te sou yon viza, m te sou yon petisyon. E pou m te antre isi a sou viza, bagay sa yo, li genlè te sòti, m pa t konnen. Lè m rive lan èpòt la, lè m rive lan bagay la, dam lan di m, lè l fin klike non m, li di m, li di m, e, li di m, li tou wè tout peyi m pase yo. Li di, o. Isi ap fouye. Wi, li di, o, li di, kisa w ye? M di, men kisa m ye, kounye a lè l al tcheke. Menm kote m fin al tcheke a, li di m talè, epi si m wè tou polis vin pran m, m al yon lòt kote. An aprè tout sa m ap fè, yo pote l ban mwen, non yo bay yo. Yo ba w respè w. Men sa m vle di w la kounye a la. Eskize mwa, tann m di yon bagay. Mwen genyen 2 jèn an Ayiti ki te mande m pou m fil Biden pou yo. Epi, de twa jou m fin fil pou yo, epi se teknisyen m yo ye an Ayiti. Epi misye chanje estati l, li mete yon lòt foto moun sou estati l. Stati mennaj li, m pa sonje ki sa l te mete a. Epi m te rele li, m di l tande non entèl, pa fè sa paske imigrasyon aktyèlman veye tout sa nou fè. Nou menm ki an Ayiti k ap antre, ki pral fè yon seri de bagay, sitou nou menm k ap vin nan Biden nan, yo veye nou, yo swiv nou, yo gade kisa nou fè. Depi yon moun bay manti, yo kapab pa ba w viza, yo kapab pa kite w vini. Gon bann moun ki ke y ap bloke, te di non bèl enfo pa bezwen pè bagay konsa, m tcheke tou mwen menm m di e blòdè. Se pa ou k tcheke, se mwen k fon bagay pou ou. Sa m di w la se mwen pou tande, pa tande pèsonn moun. Paske Ayisyen gon mòd, lè w fin fon bagay, ou annik ba yo wout la pou pase, yo gentan konnen tout bagay pase w. Felisitasyon pou konpòtman w, felisitasyon pou wout ou, paske stati w, se li ki idantite w nan mond aktyèlman, sitou dan la teknoloji. Tout sa nou fè, tout sa yo fè, tout sa nou menm la k ap fè la a nou menm, ki fè nou kanpe la a, ki fè nou kapab ap fè medya entènasyonal rekoni, se paske nou gen yon liy ke nou kenbe. Paske mwen menm m se yon granmoun de nou tout ki la a, m toujou ap bay nèg konsèy pou menm bagay la. Pa chanje estati nou, nou menm lòt moun k ap tande m, k ap gade nou la a, Pa chanje stati nou, se stati w ki mennen w la. Menm si w te gen milyon dola nan men w, depi w te fè sa k pa sa, yo t ap jwenn li, wi ou non? Yeah, yo t ap jwenn li. Manti blan. Yo t ap jwenn li. You're right. Wi, se sa pou nou fè. Kounye a, ban m mande w, nan tout pakou w, sa vle di, ou fyè de tèt ou, mwen menm tou m fyè, antanke yon jèn. Wi. Baz, sa w esplike de lavi la, ki pa fasil. Ou konn grenn bagay m al apresye lakay ou, Ou trè fò entèlijan. Paske lè w nan yon staff ki te deyò a. Wi. Paske chak lè w rive nan yon peyi. Ou gade entènèt ou. Ki peyi k ap bon. Sa vle di sa se sa k travay. Se tèt la. E chak lè w rive nan yon peyi, ou pa al fè yon bagay ki negatif. Jodi a ou se fyète m brother. Mwen menm tou. Paske lè w rive nan peyi a. Ou fè sa ki bon an. Wi. Ou travèse pou pase. E m santi m fyè tou lè w rive nan peyi a lè w di nèg yo men sa w fè. Se sa w fè a ki kontinye fè l. Wi. Sa vle di se fyète m. E menm si te fè yon bagay ki negatif, ou t ap kraze nou antanke Ayisyen. Kwè ladan l, e m ap di tout jèn tou, jodi a ta sipoze yon egzanp pou anpil jèn. E m ap di w sa, m konn wè w. Si m, m ap ba w plis enpòtans, plis valè ke sa m wè la jodi a, ke sa w esplike jodi a. Jodi a se ou devwale m tout bagay yo. Se sa m di w. Paske mwen menm m tande pale de nou, men nou konnen e pa domèn pa m. M ap di w sa sensèman. Domèn ti jèn yo k ap fè evolisyon nan, m pa ba w manti. Mesye sa yo se koz yo menm ki fè m plis. M se moun nan tradisyonèl yo, medya tradisyonèl. Men alè de nèg sa yo m renmen, m oblije antre nan tradisyonèl la ansanm avè yo. M konn wè w, m just renmen w, m di nèg yo funny. Wi, wi, men m tou menm sa moun gade nou. Jodi a m p ap gade funny an sèlman. M ap gade efò w. M ap gade w travay ou fè. Ki pa fasil nan 2 zan pou tout peyi sa ou fè. E tout peyi sa ou rive la, sa w ap esplike la. Se pa yon bagay fasil. Fò w gen lang, fò w ta gen lang. Fò w gen lang pou yo. Ou pa gen lang pou yo, e ou viv tal bal de bòl toujou. E sa w fè toujou, se pa lajan k fè yo non, se entèlijans ou ki fè yo. Menm lè malèt ou pèdi, jan w jwenn li, ou tounen bak, jan w retounen ankò, lè w rive yon lòt kote. Men sèl bagay, ou ka swiv, m di tout, m toujou di tout moun sa. Ou mande tout Ayisyen ki vin nan nenpòt peyi, yo gen yon sèl peyi yo vle vin viv, Ozetazini. Ozetazini. Gen peyi misye di w sa, l te ka viv pi byen. Li di w sa, gen peyi. Wi, Ejip. Ejip, ou gen 100 dola ameriken w ap viv. Ok. Ok. Paske kay pa chè, mwen menm m te anfème yon kay, tou meble, mwen k retire tapi lan, televizyon, tout bagay. E ou konn sa k bèl? E m pral di w klè. Travay misye a, misye t ap fè kòb l ap touche Ozetazini pou l gen moun ap travay avè l nòmal, pou l viv tankou bòs nan peyi lòt bò a, paske an US l ap touche. YouTube ap ba misye kòb an US. Se sa ke m mande l, nan ki mwayen ke yo voye kòb ba li pou jwenn kòb sa yo menm. Wi, y ap ba ou l, whatever, Western Union, sa m al mande, kesyon sa m al mande w la, M fyè se vre, men gon desepsyon kanmenm oubyen gon bagay ki pase w pandan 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 wap fè feyton yo. Wi gen anpil. E jodi a kisa k make w ki Monchè, negatif? te gen te gen yon ok premye desepsyon nou te pran se te ok m pa ka di sa se yon desepsyon non ok Malantandi? Ya premye bagay la nou t ale lan yon bank Flerio mwen majisyen nou pral pran yon kòb lan bank nou Lè n gade nou tèlman wè moun nan ling lan, na nou ale dwat. Nou ale dwat devan pòt la. Nan sekirite a, nou frape. Se di sa k pase? Nou di, a, monchè, nou pral lekòl la. Eseye gade si w te ka fè nou fè yon ti pase. Yo di, gade yon tenten, nou pa fout wè ling nan la. Ki bò, ki nan ki peyi? Bank Flerio, Ayiti. Ayiti, ok. Misye di, nou pa wè ling lan? Sa sa n ye? M di JJM, wè JJM, nou pral travay tande, wè lè n travay, n ap vin nan JJM. Yo p ap kite nou menm, kite yo p ap kite n pale non. Sektanm 2020, pandan pandan moman konfinman, se lè sa Bondye te di mesye nou travay, ban m pouse nou. Tout moun ret anndan lakay nou menm anba kawotchou ap boule, nou jere al batay n ap fè videyo. Pandan kawotchou ap moun ap tire, lafimen moun pa ka sòti nan lari, nou menm n ap fè videyo. Konprann? N ap fè videyo, n ap sòti. Epi menm kote sa tou, nou gen videyo ki tou ale, tout moun ap kòmanse, tout medya yo kòmanse ap poste nou, atis kòmanse ap poste nou, moun yo kòmanse konnen nou, nou kòmanse vin jwenn kèk ti kontra. Nan lè sa, nou te ka di pi fò Ayiti a vin kòmanse ap konnen nou. Lè n rive lan bank lan kounye a, se direktè bank lan ki pran cheke a bay la nan men nou, li di ti mesye chita la, Ban m al sa nou bezwen fè. Nan m di depi sa m di jijèm, m di jijèm, m frape. M di jijèm m frape. Gon moun ki mande kòman w santi w kounye a w ap viv an Ayiti, Ozetazini, e tout rèv ou a reyalize e ki bi w pandan w bò isi a la a? Ok. M poko fin kontan nèt non paske jijèm poko vini. Lè jijèm fin vini, m ap santi m fyè anpil. Pou m wè nou te pase tout wout la ansanm, epi nou vin menm kote. E talè banm ban nou bagay, e Jeff, sa e sou kontwol Jeff, sa w panse jedi si n ta pran jijèm kote l ye a, pa video. Jijèm, ou ka pran. Yeah, yeah, n ap fè Ou ka pran. Oh, jijèm la. Wi, banm Rele misye, nou pral nou pral mete l nan show a. Non, rele misye. Wi, m ap ka rele jijèm. Rele misye la, m pral ajoute misye. Ann mete misye jedi non, ann mete misye jedi. Fyète, fyète m wè tout sa m gen pou m regle maten an la. Oh, n ap pran misye jedi. Sa w panse? N ap pran misye jedi, w ap vini, n ap pran misye. Prepare misye, ann prepare, prepare avè l anvan, paske pa t konnen. Asirman JM ap gade nou la nan show a la. Ban m mande, ban m mande. Mande misye live. Di misye anonse, fè misye anonse jedi l ap la. Non, paske, men, pandan n ap gade w la, pandan, men bann moun k ap kite mesaj pou mwen la pou ou, e k ap tande m gade m la sou BPX TV rezo. Mwen poze kesyon. Non, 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 m pa okipe yo. Gen yon pakèt kesyon k ap poze, bagay e pèsonèl yo, e m pa bezwen yo tou nan lè. Tande, mwen menm ekoute, sa ki enpòtan se siksè a, m bezwen, m pa bezwen defèt yo. E lè w pran transpòtasyon lòt bò a, machin, taksi, ou kouri machin nan peyi sa yo tou, ou gen lisans nan peyi sa yo? Sa se kesyon moun poze wi. Ejip, Ejip nou fè lokasyon. Ou fè lokasyon, ok. Ejip ou ka lwe machin. Ok, men jijè m reponn wi. Se sèl Ejip sèlman ou te kondwi? Men Latiki ou te ka, Latiki ou te ka kondi wi men Ou pa konn wout yo? Non, e pa pa konn wout yo non. E gon bagay ki rele metwo. E pa tren an non. E pa tren an non. On wout yo fè pou bis pase menm. Bis la pa gen blokis pou li. Ok. Se li menm, ann di pa egzanp, on kote ou te ka ale la ou byen bezwen rive rapid isi, ou pran taksi. Men Latiki li menm, se metwo pou pran. Sa byen rapid. Epi lè m Latiki m pa anvi. Ou pa ta Latiki pa ba w on opsyon pou w anvi oubyen lwe machin. Paske transpò a dous. Paske sèl kat m genyen an m ka pran tren, m ka pran tren, machin epi bato. Li dous anpil. M gen yon kesyon la, e reskonsab, e reskonsab televizyon yo k ap poze kesyon sa a wi. Poze. Gen Mena, reskonsab radyo Tele Solid West Palm Beach, mande w e kote JJM ye. Ejip. Ejip. Enben, pa pwoblèm. Jedi n ap gen misye. Ok? Jedi n ap gen misye. E kilè l fè kounye a an Ejip la? Kilè l kounye a an Ejip la kounye a la? Men nan, m poze kesyon pou ou. Jeff, Rezo 9 salye w li menm. Wi ki direktè k ap salye nèg yo. Rezo 9 salye w Jeff. Salye non, tande. Imaj la klere. Rezo, rezo, rezo 9. Rezo 9 foutbòl. Wi, m konn misye. Salye misye non. Misye Roland, Roland. Misye konn anba live mwen TikTok. Roland. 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 Roland di w klè, Roland di w bèl anpil wi. Roland di w bèl anpil wi. Roland. Talè, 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 m gon bagay mwen t ap di toutalè a, se ke antanke yon Ayisyen, mwen menm antanke yon kreyatè tou, M vle pran ti tan sa pandan wap pale a kòm fè chè de poul paske gon bagay pou chak grenn ayisyen jèn konnen tout sakrifis ou fè yo ou di Bondye mèsi ou te gen opòtinite pou fèl men si w pat gen konsistans lan pa bliye ke ou pa gen ni manman ni papa ou pa gen kenn fanmi kote w ye a Kote w rive yo, lè w rive Sendomeng ou pa t gen matant, ou pa t gen fanmi, ok, ensi de swit. Sa vle di ke nan lavi, leson moral pou n tire nan tout sa yo nèt, keep fighting, keep fighting. Nenpòt sa w kwè ladan, pa pè van, pa pè siklòn, pa pè dlo, pa pè tanpèt, depi w vle yon bagay w ap reyalize li. Men egzanp prezan an la, men ni. Egzanp prezan sa a la, li fight, Li pa janm bay vag. Li kontinye frape, li konsistan. Menm nan sa l ap fè nan sinema, nan sa l ap fè l renmen yo. Li konsistan, li pa pè kritik, li pa pè sa yo, li keep moving. Epi tou, gon bagay ke mwen wè lakay misye, se ke misye pa vole pou kont li, li vole a ekip. Ekip, egzakteman. Because ansanm nou fò. Sony gen BPX TV, m gen Nètalkole Media, One gen Tele Pam, One Show Pam. We put, nou met tèt nou ansanm. Tout moun ki konn Blanc Jeff konn sa, I'm a people person. Sa di, tout moun konnen, like, tout moun konnen sa ou ladan la. Ok? Di misye jeudi. Di misye sa li moun. Yo. Sa k gen la? Di li live. Monchè, ou live la, eh? Li pa ap gade w? Se k ap dòmi. Hein? Ki lè w gen la, JJM? Li 5 è la wi. 5 è, ya, di misye 5 è PM ou 5 è du maten? 5 è PM. 5 è PM. Kilè pou n di JJM ap nan show a? Jeudi, di l ap pral JJM fò w anonse moun yo ke w ap nan show a jeudi wi. Ki show? Ou pa di m ki show non. Jeudi, jeudi, jeudi. Lè l jeudi l ap bon. Ki jeudi? Wi, la, la jeudi. Jeudi sa. Kilè l ap ye pou li? L ap 3 è pou li. N ap pran l a 9 è. N ap pran misye a 9 è la. 9 è pou nou. 9 è di maten, l ap 3 è pou li. A 3 è pou li. Ok, 3 è. DJ a moun on show fò di l ki show nou ye la, nou Tele Pam, pi gwo show nan mond lan. Misye ka gade l, di misye gade w sou paj ou a, men ou live. JM moute sou paj la epi w ap wè tout bagay. Di m ou chaje paj wi, YouTube. Bon, M renmen kesyon, m renmen repons lan, m renmen repons lan. Facebook, Facebook. Banm tcheke nou. Yeah, enben, di moun yo jedi w ap la, epi tout kesyon yo pou JJM jedi. Jedi, jedi konsa m pral renmen, m ap gade w ki pral poze JJM. Oh, ou manje deja, ou pa sonje m JJM. Oh, chak jou a se pa m montre w mesaj, li konn ap di, oh manmi ou manke m wi. Sa vle di, jedi se ou k pral fè. Ki bò kontak JJM a? Pòtoprens? Wi, Pòtoprens. Nan ki radyo ye la, Jim? Monchè, nou Tele Pam, BPX TV Rezo, nou gen Sony Bèl Anfòm k ap pale avè w la, nou gen Blan, Blan, Jeff Blanc k ap pale avè w, nou gen One King Showman k ap pale avè w la. Nou gen tout un mò, tout un mò. Tout mond lan k ap gade w. Tout mond lan menn. N ap salye tout moun k ap gade nou anba paj Guy Wewe Misye sou Guy Wewe, li sou Guy Wewe tou, nou sou tout kote la nèt nan mond lan. Li sou Wazè, talè, ban m gade si m ka ba misye lis la. Ou sou Radio Télé Éclair, ou sou Wazè, ou sou BBX TV, ou sou Wewe, ou sou One Show Pam, ou sou Télé Pam, ou sou Radio Solid West Palm Beach, e ou sou anpil wi, HTK, ah ou sou anpil wi papa. Ou sou anpil. Ou sou anpil wi menn. M nan mond lan. Ou nan mond lan jeri. Antouka, non sonnen anpil la wi jodi a menn. Nou te gen yon emisyon espesyal ke nou fè la. E m panse w ap sou rezo 9 tou wi. W ap sou rezo 9 e jedi. Jedi. E direktè a sot pale avè m la. Lòt bagay. Jedi n ap fè yon emisyon espesyal ankò paske istwa poko fini. Istwa poko fini. So, w ap kontinye avèk nou jedi, ok? Dakò, dakò. Deja, m ap kreye disponibilite a epi m ka la. Ok, Pa gen pwoblèm menn. Ann kite misye dòmi, ann kite misye dòmi, ann kite misye fini avè w. Pa gen pwoblèm non. Ok. Guys, emisyon an pral fini wi. Emisyon an pral fini. Emisyon an pral fini. M konnen sa ke m double fini mesye. Mesye, mesye, gad wè nan kisa nou mete m mesye. Gad nan kisa nou mete m. Ann fè misye fè yon ti konkli epi misye gen mesaj a la nasyon, sitou pou jèn yo. Yon jèn ki fè tout bagay sa, yon jèn ki sot kote l sòti a pou l rive la. M panse. Ki laj ou kounye a? M senp. 25 an, valè. 25 an. 25 an. Sa vle di misye. Ou gentan fè tout sa. Sa vle di ou se youn nan moun jodi a. Mwen menm m pa gen pouvwa sa, m t ap ba w, m t ap ba w, m pa di m t ap ba w tit non, men m genlè t ap pran w kòm yon mesajè ou m ba w bagay kèlkonk. Wi, misye yon anbasadè. Pou pale avèk jèn yo. Misye se yon anbasadè de la jeunesse. Mesaj pou tout jèn k ap gade w. Jèn ayisyen k ap gade w e lòt nasyon pral degaje yo pou tradui konn sa w di a. Paske ou gen mesaj pou tout jèn nèt. Yon sèl bagay li ye. Travay, kwè nan tèt ou. Tout bagay ap fèt. Depi w ap travay, ou kwè nan sa w ap fè a, pa gen anyen ou bezwen reyalize nan vi w, li p ap fèt. Sèlman sa ye. Felisitasyon. Pandan w vin isit la, w al lekòl, ou kose kò w al lekòl, pran anglè w, pran espanyòl ou, pale tout lang ou kapab. Wi, tout bagay. Paske pou lè w rive yon lòt peyi ankò, paske ou gentan gen wout sa yo deja ou konnen yo, ou ka retounen nan tout peyi sa yo ankò nenpòt lè w vle. Ban m poze yon senp ti kesyon. Ou fè tout pakou sa yo pou rive la. Lè w rive, kijan w wè tè a? Etazini an. Kijan w wè peyi a? Monchè. Kisa w panse de peyi a? Lè m rive Florida e kòmsi m te Ayiti ankò pa rapò avèk moun yo. Men tankou, tankou, li p ap tèlman parèt etranj non, paske akoz de lòt peyi ke m pase yo. Men pou lè m vin la, m santi m alèz paske m retwouve e kòmsi m te lakay mwen ankò. Epi tou se, m p ap di se rèv ou non, men se sa w te vle tou. Wi, se sa m te vle. Ou santi w reyalize. Paske depi w t ap kite Ayiti a la, se Etazini, Etazini wi. Etazini wi. Paske depi lè m ap sòti m di m pa gen moun ki pou ban m viza, m pa gon m pa espwa yon bout yon viza, m pa espwa rezidans paske m pa gen fanmi isi. Sa ka rive m gen fanmi de lwen, se lè m vin isi m ap konnen yon moun ka siyen jil al ekri m li di m se kouzen w, men but nou pa, m pa t m pa t gen espwa. M te ka di e mwen ki premye pitit manman m, e kòmsi tout fanmi m. Kot manman w menm? Li Jeremi. L ap gade w la kounye a la. Wi, li ka, wi. Di manman w yon bagay espesyal. Di manman w yon bagay espesyal. Pa la manmi menm. Pa la manmi. Pa la manmi. Manman fyè de ou. Pa la manmi. Kite misye pa la manmi. Manman cheri doudou m nan. Gade kamera, gade kamera, gade kamera. Gade kamera. Mi amor mwen. Non, e de, e de manman m genyen. Ale, pale an. M gen Olguine epi Gertrude. Pale avè yo. Gertrude la se matant mwen, se yon moun ki goumen anpil pou mwen. Waw. Ok. E li menm, e li menm ki moutre m koze, se matant mwen ki moutre m koze, e li menm ki di m, ah, men kijan lè w ap kanpe devan yon fanm, e bay, ou kwaze pye nan mi, non. Men kijan, se fanmi m yo, yo alèz avè m. Tout ti pawòl m ka pale avè yo. Men manman m, m renmen l anpil. E m te toujou di l, e mwen k ap retire l nan povrete, e mwen k ap retire l Jeremi, e se si tout fanmi m. E gen yon pakèt bagay m fè, m di Bondye mèsi paske gen de kote m rive, gen de bagay m wè m ap fè pou li, m di si m pa t, si se pa mwen ki t ap fè yo, li t ap, li t ap trè mal. Li t ap di pou li. Li t ap trè di pou li. Li t ap trè mal. Li pa t gen lòt pitit ankò? Li gen lòt, men e mwen ki pi gran. Misye ki pi gran, misye k ap trennen sak dèyè li. Se, m te gen yon ti sè m Latiki, mwen ki voye l Latiki. But kounya la, li te, kòm koz m pa Latiki ankò, m pa renmen jan Latiki ap fonksyone kounya avèk Ayisyen yo, m fè l tounen Ayiti epi m pral travay la pou m ka fè l vini isi a. Oh wow. Men talè, gon peyi ou te di m ki alèz, poukisa w pa t fè l al nan peyi sa a? Li pa kapab? Ejip? M alèz mwen menm a jijè m ap alèz nan tout peyi. Men yon Ayisyen ki pa espwa yon lòt bagay, m p ap konseye l al Ejip pou l al travay. Paske yo gen prèv tanjit nan men yo. Yo gon travay ke y ap fè, yo se yon mesaje. Ah, m pa bliye non. Anbasadè yo ye. Di manman w, gade kamera, di manman w yo yon bagay espesyal la, gad kamera pa w la la. Manman, fyè de tèt ou paske w te fè m. Fyè de tèt ou paske w te mete m lekòl, ou te ban m edikasyon, ou te moutre m kijan pou m viv a moun. Epi Bondye ap fè tout rès bagay yo. Waw. Ah, mèsi. Mèsi tout moun ki tap gade show a. E Sony. Mesye. Kote yo ka jwenn Sony? Bon, mesye, nou fè nou fè yon travay wi. Nou pa menm konn konbyen kòb li koute. 1 milyon de dola pa sifi pou peye w maten an, brother. Paske mwen menm pèsonèlman, lè n t ap pran kafe a la a, m te di w ke ban m wè sa w genyen nan men w. Kès ou vle? Papye a. Mwen pale. M di, m te di ke ban m gade kote w sòti, kiyès ou ye, kote w ye, ban m wè sa w fè. Ou te montre m li lè n ap pran kafe a la maten an. M di w, ou konnen mwen? Ou di m wi, m konn Sony Bel-Enfant trè byen, depi an Ayiti, nan Radio Ginen, sesi, sela. Enjoy. Men kanmenm, se pa t sa k te. M di w ke mwen menm m poko konnen w, m se yon ti granmoun, ou menm ou se yon ti jèn. Men mwen enfòme de nou menm. M konn nou tout. M gade nou nan Facebook. M wè sa n ap fè. M wè travay nou yo. M respekte travay nou yo. Paske chak moun gen epòk pa yo. Chak moun gen aktivite pa yo. Chak epòk se pou moun diferan. Epòk pa m pa t epòk BS. Epòk pa m pa t epòk Brigard Anderson. M te kòmanse anvan ti jèn sa yo. Men yo te toujou pran m kòm egzanp, yo te toujou ban m respè m lè m rive yon kote pou m montre w nan ekòl. M gen 46 an de karyè nan radyo ak televizyon. O nivo Dayiti, o nivo de peyi etranje, m fè 48 peyi deja. Etazini se yon sèl peyi li ye pou mwen. M pase dans le monde entier pou Ayiti. M toujou ap tout kote, m ap frekante lè m al yon kote. Premye aktivite ke m patisipe ki te fè m fyè, se te premye Sommet des Amériques Ozetazini ke m te pase. Premye Sommet des Amériques ki fèt, li fèt nan Miami, Florida. Pou tout moun k ap tande m la yo. Se sa e sou Aristide, Aristide te ladan l. E men lè sa m te anbasadè pou kilti ayisyèn nan. Se depi lò m ret tou anbasadè pou Ayiti. Idantifikasyon sa yo te ban mwen nan Sommet des Amériques la, li fè m fè yon pakèt bagay nan vi m. M pa janm lage l atè. M pa janm bay moun kenbe l pou mwen tou. Lè te vin gen Face, te vin genyen an Facebook, tout bagay sa yo, m te gentan devan deja, m te gentan kòmanse fè anpil lòt aktivite m deja. Radyo, televizyon, imaj ke m te gentan vann nan, se li ki fè m Sony bèl anfòm jodi a la. M gen anpil respè, m gen anpil onè e merit. Tout lajounen y ap onore m, y ap mete award sou mwen, y ap ban m yon seri de bagay. Lè w fini m pral vizite, m ap mennen w al vizite televizyon m nan lòt bò a la. Paske nou nan building sa, se nou de televizyon sa yo ki la. Se misye k mennen m la. Misye k mennen m la. M pa t konn anyen de tele, de building nan. M di, Juan, w ap kite e 163, ni mwen ni menm nou te nan menm zòn, nou gen biznis nou. Li di m, Bèl, m gon bagay pou ou wi, vini, vini, vini. Al chwazi anndan la, paske building sa pou kont mwen m ladan l. Ayisyen pa fè sa pou moun. Ayisyen pa mennen pèsonn moun okenn kote. Depi yon kote y ap manje, yo pa vle lòt moun manje. Se yon jèn li ye ki respekte m, ki renmen depi ann Ayiti, ki peye kòb ak zanmi pou vin rekonèt mwen nan Radyo Tele Ginen. A Prince Porky m te peye, pa di m se. M te peye Prince Porky, vòlè. M peye Prince Porky. Jiska prezan, m peye Prince Porky. Epi, li fè m vin nan radyo a, menm dezèdtan avan, li di m, li kanpe byen lè l di m, men Sony wi. M chita pou l, sa pou l konnen m. W ap tande revèt la medal? Gen anpil moun ki di yo sonje w nan moman kanaval la, ti tchatcha. Ti tchatcha nan menm. Ok. Revèt la meday, mwen antre, m vin pa wè misye ankò ditou nan vi m. Mwen revini Ozetazini, lè m retounen la a an 2019, epi m wè misye k ap travay nan televizyon, m di Obri, M wè yon piti k ap frape fò la nan televizyon, m renmen stil misye. Obri di, oh bèl, misye se Juancho pa m wi. Se yon bon ti DJ wi, yon bon ti flannè wi, men nèg nou ka antann avè l wi. Paske Obri a se patnè m, se frè m, se mon konpè m. Obri di nou ka antann a misye wi, men si w vle fè aktivite yo, Obri pa nan televizyon, se nan radyo plis Obri ye. M di pè a, M vini a yon radyo, yon televizyon sa nan telefòn mwen la wi pou nou. Li di bèl, ou pa kapab pran televizyon nan telefòn men. M di non blòdè. Tan ap chanje, nan de twa zan, tout moun se nan telefòn yo pral itilize. Eben nèg yo te ban m respè m. Mwen wè misye premye jou m wè li m rele misye di woo! Bèl afè! Misye eksite, m di ou pa m eksite sa w genyen piti. Misye di m blòdè, ou se idòl mwen. M di ou menm tou ou se idòl mwen. M renmen w. M di misye m renmen w tou wi. Misye di m, m renmen w anvan m te peye pou m rekonèt ou wi. Oh donk, men kijan maryaj la vin fèt. Mwen menm a misye, Jeff se an Ayiti m konnen l nan Radyo Karayib li menm. M konnen misye kòm direktè teknoloji Karayib Patrick. Patrick Moussignac te di m ke wè nèg sa, wè sèvo sa anndan bèl. Nou pa jwe avèk misye. E m pa menm vle moun pale a misye. Misye nan yon kare pou kont li dèyè do estidyo a. Li pa vle moun pale avèk misye. Sa w sot di la, ou konn ki nèg ki sot tèks mwen li di m sa la? Rezo 9. Wi. Misye di Won. Patrick pa negosye. Wè nèg sa m pa negosye l non. Misye di m sa la nan yon tèks. Patrick Moussignac pa negosye misye. Rezo 9 di m li pa negosye misye. Èske w konprann? Pou m montre w ke enpòtans ke nou genyen nan medya. Ou menm tou, m remèt ou tout. Jodi a, m nome w kòm anbasadè. Mwen menm, de la jeunesse à travers le monde entier pou Ayiti. Se mwen k nome w li. M ba w tit anbasadè ou, ou se yon ou pa sèlman komedyen e, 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 e sèlman e aktè, ou se yon anbasadè mesaje pou Ayisyen nan pakou ke w fè. Paske w fè yon bagay ekstraòdinè. Ou esplike m yon bagay la ke peu de tan m pale avè w, m di w, m pral, men sa m pral di avè w, men sa m pral di avè w, men sa m pral di avè w. Ou pa konnen m pral poze w kesyon sa. Ou konnen m pral pale de komedi sèlman, m pa vin sou komedi avè w. M vini sou pase w. Paske ou fè yon bagay ekstraòdinè ke lemonn antye sipoze konnen. Ou se yon jèn ki respekte. Se sa, se konpitè k nan men w k mennen w la. Se sa w fè nan vi w ki mennen w la. Se tèt ou k mennen w la. Se pa ou k vin la pou kont ou. M felisite w, m di w mèsi du fait ke m te patisipe nan yon show konsa avè w pandan mwen, tout karyè mwen, m pa janm sote pou moun. M pa nèg ki nan sote pou moun. Monchè, m santi m fyè anpil paske jodi a m santi m jwenn konpliman nan men yon gran. Se pa yon bagay ki fasil non. Pou fè yon travay pou yon gran ki konn valè yon pakèt bagay pou wè l ap pale avè w, k ap di w men sa w fè, men sa w fè. Monchè, se yon fyète. Mèsi Ron ki te envite m, mèsi Jeff. M santi m fyè anpil. Wè aswè a la m ap byen dòmi. M ap byen dòmi, byen dòmi. Mwen, Bondye gentan beni m. Non men ou la, ou pa avè nou, ou nan peyi a, n ap ba w tout ankadreman ke w merite. Anpil bagay nan, anpil bagay nan sosyete a se ke anpil bagay nan sosyete a. nou, sitou sosyete n ap viv la, nou se Ayisyen, e nou pa renmen pwomote ekselans. Egzakteman. E anpil moun, sitou nan rezo sosyo yo, yo toujou tann, si m ta fè yon lapsis la, ban m fè yon sirèt, e li k ap mache. Men tankou istwa Jimmy, ki soti kote l soti a pou enspire lòt, yo p ap janm push li, push li. E m kontan maten an ke n te ouvè konvèsasyon sa ladan. E m si ke gen anpil moun m t ap li kòmantè anba paj yo ki enspire de sa. Gen moun ki prèske bat nou lè n ap koupe konvèsasyon yo, ki di, mesye, gade fo jounalis sa yo, ki bann de bagay sa yo. M li kòmantè sa yo, guys. But at the same time, se nou k ap gide. Gen kote nou vle ale ladan. E nou pa bezwen ouvè paj yo. Nou pa ouvè paj. Men pi gwo leson moral pou nou chak aprann la. Kòman ki rele konsistans, rezilyans, aprann. Pa janm, pa janm, pa janm lage l. Ou ka nan yon moman difisil nan lavi w la. Gon bagay an kreyòl ki di n se wozo, n pliye, n p ap kase. Sa vle di, wè nan menm sitiyasyon peyi a, jan Ayiti ap viv la la. Mwen kwè, antanke yon Ayisyen, m t ap di avèk Sony, avèk Jean Gardy Bien-Aimé yè swa, nou t ap diskite, Peyi Dayiti as a Haitian. Li p ap peri. M kwè, e m kwè, e m pwononse sou sa ke peyi pa m nan ke m renmen anpil la, li p ap peri. Chak grenn Ayisyen, konsistans pa w, sa w ka pote kòm kontribisyon pou avansman, pou evolisyon peyi pa w la, just do it. Ok, se ankouraje n ka ankouraje w atravè emisyon sa yo, w ap tande konvèsasyon sa yo pou ede w. Paske anpil fwa, it's not always pou toujou mizik, mizik sa yo ladan. Konvèse, wè, pa gen nothing comedy nan sa n ap fè la. Pa gen joke la. Pa gen joke la. Nou montre ki sa w ye. Ou aprann. Se byen. Ou aprann. E m fyè, ankò yon fwa, man, thank you. Mèsi paske w, un, ou leve nan kabann ou bonè, ou kondwi, ou vini la nan studio a. Ou la on time, nou kòmanse emisyon an. E mèsi tou, man, paske ou se yon nèg ki vle aprann, ou pa pè pataje sa w konnen ak lòt moun tou. Trè byen. E mèsi a chak moun ki t ap tande e gade nou. One, the time is over. I know, I know, I know, m p ap pran anpil. Brother, kite m di w, m gon grenn bagay m pral di w la. Se valè k met valè sou valè. Se valè k bay respè valè. Se valè k konn valè. Se valè k konn kisa k valè. Si m pa t konn valè tèt mwen, jodi a w pa t ap la a, chita avè m nan studio a. E m gon grenn bagay tou, se paske m konn valè tèt pa m ki fè m konn valè Jeff, ki fè Jeff avè m la a. E m pral di w, e Matyas ki vin avè l la a. M te ka di, a bon, m se One, m gen studio a, m gen dis, m gen dat. Lè Matyas di m, a One m gon atis avè m la a, m te ka di, a, atis. Mwen menm m di m konnen Sendomeng misye te ye. M te ka di, a, sot Sendomeng nan vin la a. Non. M konn valè, lè Matyas di m sa, m ouvè pòt. Epi Jeff li menm ki konn valè a valè, mwen wè Jeff chita avè l, Jeff di yo, epi nèg yo gentan gen ide pa yo y ap brase, mwen m deplase m al nan ofis mwen m kite nèg yo ap brase ide, Jeff di One, fò n chita pale avèk Jimmy, pase Jimmy gen valè moun yo pa konnen, gen bagay misye fè moun yo pa konnen, apre fè feyton yo. M di Jeff tou sa w di se wi. E m ap di Matyas bwavo tou, e menm jan Matyas gen cho isi a, Matyas nèk parèt li di Jeff! Nèg sa yo kwaze depi Ayiti, m di Matyas depi gen valè, se valè nou menm n ap ankadre. Se valè k bay valè. Brother, e nèg yo gentan di tout sa pou di, sèl bagay, rete pozitif, kwè nan sa w ap fè, paske m toujou di tout moun sa. Depi w kwè nan pozitif, tout sa w ap fè pozitif. E m ap di w sa, w wè tout sa w fè pou w rive la, w wè tout sa w fè sou wout, tout bagay ou toujou pozitif, se paske tout sa w fè pozitif. Ou wè si w te fè yon grenn mal, ou t ap peye l sou wout la. Rete pozitif. Rete jan w ye a. Bon, gon dènye grenn bagay e jedi m ap di l wi, pou m moutre w Bondye te vle m vin la. E sa m ap di w. Ann kite l pou jedi pou nou ka Nou kite l pou jedi. Kite l pou jedi. Nou kite l Rete pozitif jan w ye a, avèk kè w, kontinye rete nan sans ou ye a, e pa kanpe travay non. Ou wè pandan w bò isi a menm lè jijè m poko rive, kontinye travay. Paske ou gon grenn bagay tou. Pa janm lage sa k mete w kote w ye a. Menm lè w pa fè l 100%, toujou kenbe l lejèman. E menm lè w pa ka fè l tou, pwodui yon lòt moun ou wè ki gen ki gen valè, valè w genyen an, pou w kontinye travay la menm lè w ap fè yon lòt bagay. E pandan w vin isi, m ap di w brother, e jan Sony sot di w la, peyi a ouvè. E sitou w gen yon ti laj menn a 25 an, e gen anpil gen anpil avni. E si w ka pase tout peyi sa yo pou w rive la, ou pako janm di m kote w rele yon moun ou peye non, se ou k chache l online. Laptop ou a la? Wi. Talè, ou jwenn entènèt? Wi. Menm lè l pa gen la, ou ka pran entènèt sou telefòn ou? kontinye fè rechèch. Wi. E mèsi, nou pral kite Sony fèmen. Nou pral kite, fò n fèmen emisyon, fò n fèmen emisyon. Wi, fò n fèmen, fò n fèmen. Jedi. Voilà, voilà. E ban m kite Sony fèmen. E Sony te ouvè. Sony ap fèmen. Voilà, voilà. Sony, ouvè kò w. Ouvè kò w, Sony. Définitivement, chers téléspectateurs, auditeurs et les internautes, merci du fait que nou te chwazi Good Morning sa avèk nou. Bonjour Haïti sa avèk nou. One Man Show. E Jeff One Show. E Sony Bèl Anfòm pou BPX TV Rezo. E nou te genyen avèk nou la yon mezin gason, yon nèg ki ekstraòdinè, Jules e Gladimir, ki se Jimmy, aktè, komedyen, jodi a nou nome misye kòm anbasadè de la jenès. Se nou menm nan studio sa. Nou ba ou li kòm anbasadè de la jenès pou trajè ou, pou kouri monte desann ke w fè nan aktivite yo. Apre 7 an de karyè, ou akeyi rèv ou, ou fè rèv ou reyalize, vin Ozetazini, kote ou pase nan pa mal de peyi, de peyi e de peyi, ke nou t ap renome, nou t ap te di kote ou sòti yo. Nou di w mèsi difèt ke w te asepte vin fè ti moman sa ansanm avèk nou, ni mwen menm, ni Jeff, ni Ron. Nou fyè de ou menm e nou fyè de tout moun ki t ap tande nou la yo tou, ki te di nou mèsi, ki pase tan nou, sa ki nan travay, sa ki lakay yo, sa ki lekòl, sa ki whatever kote moun yo ye nou t ap tande nou an. M di nou tout mèsi difèt ke nou te asepte ke Tele Pam te antre lakay yo avèk BPX TV Rezo e tout lòt konfrè patenè ki te releye nou yo. Guy Wewe mèsi kanmenm pou pi bèl show konsa. Tout lòt medya yo, ou konn Guy Wewe se yo pa mwen, se menm fò m di w Ayiti an jeneral k ap gade nou la sou Tele Eklè avèk Chanèl 30, Chanèl 30, nou di yo mèsi kèlkelanswa kote nou ye nan mond lan. Ki t ap gade nou la, nou di nou mèsi. Ann kite misye di ki kote ka jwenn li non mesye. Ki kote, efektivman, mwen menm Sony Bèl Anfòm, mwen menm. Si yon moun bezwen. Kite Sony fini. Mwen menm Sony Bèl Anfòm, BPX TV Rezo ki se lespwa de la kilti ayisyèn. Kèlkeswa moun ki bezwen m nan, fè 786 642 35 35. Se sou nòt sa m di nou mèsi bokou epi a la pwochèn. Enjoy! Ki kote ka jwenn ou epi si yon moun ta bezwen w pase jodi a ou se anbasadè jodi a gen moun k ap bezwen w pou fè pwomosyon fè kèk bagay ki fason yo ka jwenn ou? E sou Instagram toujou Atis Jimmy, Facebook Atis Jimmy, YouTube Atis Jimmy, tout paj mwen yo prèske pase 100 k. Sa vle di depi nou wè youn ki pi piti, e pa mwen. Si yon moun bezwen rele l tou, l ka lan 302 470 34 04. Sa se pou bagay serye. Atansyon medam! Atansyon medam! Atansyon medam! 302 470 34 04. 302 470 34 04. Sa se pou bagay serye. Se pou biznis. Medam, si n bezwen rele misye, se pa, se pa, se pa, se pa pou biznis, e al sou Instagram ni an. Wi. E starting on Monday, n ap kòmanse show a 8 è 30, e morning show a kòmanse apati de 2, 2, 2 oktòb la pral vin la, lundi 2 oktòb, chak jou. 8 è 30 pou lè l fini. Pou lè l fini. 8 è 30 pou lè l fini. 8 è 30 pou lè l fini. Epi moun ki bezwen fè envitasyon, moun ki ta renmen antre an kontak avèk nou, se trè enpòtan. Nou pa pran se le jou menm, nou ta renmen patisipe nan show a, rele nou. Pou nou konnen kisa n ap fè avèk nou. Se trè enpòtan pou nou. Alright, thank you guys. Enjoy. We have to go and mèsi. Randevou. Pako, mesye, Oh, men pa vle fini show a? Non, fò n fè foto pou nou. Johnny la, kite l konsa fè foto a Jeff. Di ka fè foto a. Jeff pa ka fè l. Ale, an fè screenshot, mèt ale. Wi. Oh, ou ka fè l. Ou ka fè screenshot. Enjoy. Jeff ka fè l. Fè moun ale. Alright, bye tout moun. Bye bye. Bye bye. Bye.